tankou manman l te fè sezaryèn, tankou m gen lakay mwen, lakay mwen te plen bagay ladan l, nèg yo fè dechoukay lakay mwen, yo pa kite anyen lakay mwen. Tankou e lakay mwen m vle ale, m ap mande gouvènman pou gouvènman pran responsablite l, pou fè nou retounen lakay nou, nou pa bezwen dedomajman, non sèl bagay nou vle sekirite pou nou viv an pè. Pou nou viv an pè, pou pitit nou ka al lekòl, n ap mande sekirite pou pèp Matisan, pèp Fontamara, pèp 2A, pèp Bisoton, tout twazyèm sikonskripsyon nèt pou moun ka antre lè yo vle, jan yo vle, menm jan te konn ye oparavan. E ou menm se ki kote ou te abite? Mwen m te abite Matisan 2A, nan Fon Lakou. Mwen menm pwoblèm ki genyen, m ka pale, m pa bezwen kagoul pou m pale anba drapo m nan. Drapo m nan rele drapo pa m, mwen fèt Pòtoprens, m grandi Pòtoprens. Lè m t ap leve Pòtoprens, nan zòn Pòdepè, m ap peye 100 dola, m te konn tout bagay k ap leve. Pwoblèm ki genyen, si kounye a, Matisan ap bay moun pwoblèm, Bndye pa ka fè anyen, m te gen yon prezidan m pa konnen, m pa Ayiti, m te Sendomeng. M pa konn kisa yo prezidan fè la lè mò. Kounya m plen pèp ki ret kafou. Ou konprann sa m di w la? M te gen yon majistra, m pa gen majistra ankò. M pa gen senatè, m pa gen depite. Mwen bezwen yon chanjman pou moun yo. Sa k fè sa? Moun yo ap dòmi nan sant kafou. Pa gen lopital, gen move odè mezanmi. Fò pou nou ka ede nou nan sikonstans nou ye a. Bon, yo di nou se nasyon ayisyen. Wi m kwè nan nasyon ayisyen m nan. Kijan fè peyi a dire 5 an yon gè ladan l? Mwen ta vle moun k ap dòmi nan sant yo pou yo jwenn kote jodi a pou yo dòmi. Fò pou yo ka reponn avèk pèp la. Si yo pa ka reponn avèk pèp la, mwen menm ki yon jèn gason k ap leve, kot avni pa m ye? Men kounya m sot lavil pou m ap pase Matisan fò m ap veye tèt mwen, fò pou m ni ap fè kouvèti pou yon pèp. Non! Konbyen moun ki mouri? Nou gen machann pwa k mouri. Machin yo pa ka sot andeyò pou yo pot pwovizyon nan kapital la pou vann. E nou menm jèn gason k ap leve demen yo? Se lòt timoun k ap leve yo. Kote avni lòt moun yo ye mezanmi? Fò pou nou ka di yon pe de mo pou pèp la. Kafou pa janm leve. Lè w wè Kafou pran, li pran pou bon. A vle di nou pa bandi, nou ap leve kont sa k fèt nan komin nan. Mezanmi, met nan tèt ou diran mwa moun yo.